Ou sonje bagay la m te di w m gen pou m di w lan? Ah wi, m sonje w te gen bagay pou di m vre. Sa l ye la? Mwen m se yon nèg ki pa renmen antre nan afè moun. Men, sa m pral di w lan, se yon bagay ki konsène relasyon w. L ap bon pou ou anpil. E, wè dam sa ou wè ki nan kay ou a? Sèvant lan. Avan yè, lè m te vin la, li di w lwa te monte l lan. Li pa gen lwa vre. Pandan m t ap pale avè w la, pa anba l ap fè m siy wi. Li di m l ap ban m manje, li montre m manje a. Li pran ji a, li fè kòmsi e bwè l ap bwè l. E di l di l ap ban m ji a, l ap ban m manje a pou m pa pale wi. Kounye a la, kòm li te bezwen tande nan bouch mwen ke se lwa ki montre l vre, m oblije bay verite a. Men se pa yon verite li ye an reyalite. Ou wè mesye John? Mesye John, se mari l wi. Mwen menm avanyè, pou m ka vin sou dosye sa m te gen pou m di w lan, avanyè, m ale bò pisin nan. Pase li aprè midi, depi m bezwen pran ti van, m parèt bò pisin nan. Pandan m bò pisin nan, m wè mesye John. E pa benyen li te vin benyen non, li te vin fè foto. Pandan li vin fè foto a, m rele l, m di, Mesye John vin pale w. Misye vin jwenn mwen. Epi misye di m konsa, li gen yon bagay k ap domine l. M di, kisa l ye? Li di m li gen plan pou l kraze relasyon ou menm avèk MK. M di, o, kòman sa? Mesye John, bon zanmi MK ki toujou ap ba nou bon konsèy. Yon malfektè l ye. Li pa bon moun. Misye gen po moun, an reyalite li pa bon moun vre. Kounye a misye di li gen plan pou l kraze relasyon ou menm avèk MK. M di non monchè, moun sa yo twò bon moun. Gen de bagay ou pa sipoze fè menm menm, Bondye ap pini w. Ebyen sak fè w wè li delege madanm ni vin la kòm bòn pou l kraze relasyon nou an. Sèl sa m ka di w, fò w pridan. Sinon, w ap pèdi nèg la wi. Ebyen madanm MK, m pa prete non. Non, ban m di w, aprè tout enfòmasyon sa yo ke w sot ban mwen la, m pa ka kite w ale konsa ansanm avèk ti 300 dola. Ban m, ban m sa k nan men w la. Ebyen, byen fèt te di w koze. Ban m. Ou byen fèt te di m koze. Ki koze w te byen fèt di m la? Kòman w fè fèzè konsa, hein? Non. Kòmsi se ti 300 dola m ba ou a ki fè w ap depale? Mesye John ki toujou ap vin la ban m bon konsèy, bay mari m bon konsèy, bon moun, ou menm ou poko janm vin la pou ta menm di konsa, èske gen kèk bagay ki deranje la pou ta menm ranje yo? Depi w vini tripotay, kowoma, sesi sela, ou pa ka di non bagay yo byen, se fèzè w vin bay sèlman. Imajine w, mesye John lè l vin la, li ban m bon konsèy, li bay mari m bon konsèy, kounye a se li menm ou bezwen vin mete nan deziyon avè nou? Fout ou deyò! Madanm kay verite m baw wi. Fout ou deyò epi pa janm mete zago la ankò. Antoulèka m baw verite ou pa vle pranl. Lap kraze relasyon nan wi. Fout ou deyò. Sèlman pita ka pi tris. Fèzè. Pita ka pi tris. Fòm chèche jwenn MK wi. MK pa bezwen fèzè non mwen gad jan nèg fèzè mesye. Non fòm pale a MK ou pa pou tripotay. Kòman MK konnen misye se yon fèzè li ye tou e sal fè sèlman. Gentan vin bay fèzè ti 300 dola l wè a wi. Mesye MK. Oh, sa k gen la frè m? Monchè anfòm wi menn. Sa k pase? Monchè, gon bagay ki sot rive m la menn. Sa fè m mal anpil. Sa k pase menm? Madanm ou sot mete m deyò lakay li a tankou chen wi menn. Oh oh, sa w te gen avè l? Monchè, se yon bagay m aprann de relasyon nan, bagay la pa pote m byen. Kounye a, m al kote madanm ou. Pou madanm ou ka mete l alabri. Pou ke yon bagay mal pa pase nan relasyon an. Mwen menm ki te panse se yon byen m ap fè, enben se yon mal li ye. Madanm ou voye m anlè. Men avan tou, li te di m gen yon moun k ap fè yon travay pou ou lakay ou a. Epi li ban m yon 300 dola epi li di m konsa pou m pa pede vin lakay l ankò paske mwen, ou konnen abitid m gen. Lè m vini, m pa janm frape. M ouvè pòt la, m antre. Li di m lè m pou m ka fè yon ti tan pou m pa met pye, pran kòb sa, achte ti pwovizyon met lakay. M di oke, pa gen pwoblèm. Men, kòm etan done misye John se patnè m, e dènyèman, pandan m ap fè yon ti mache bagay sa yo, epi m tou rive nan pisin nan. Epi, pandan m rive nan pisin nan, m kanpe m ap pran yon ti van. Nan pran ti van an, M wè Mesye John. Mwen menm, m gentan konnen Mesye John pa vin benyen. Aprè yon ti tan, m wè foto k ap fèt. Aprè sa, m di, Mesye John, sa k ap fèt bagay sa? Misye di, monchè, m te byen bezwen. M di ann pale. Misye di m li gen yon plan pou l kraze relasyon an. M di, oh! Monchè, ou pa menm byen fini dyalòg ou a. M gentan wè se yon pawòl w ap ban mwen. Afè mesye John ap kraze relasyon, manti. Paske misye se yon nèg ki toujou ap ban m konsèy. Bagay sa ou di a, se yon lòt moun. Prefere se yon lòt moun ou te di. Non, se yon verite wi. Non, non. Sa w di m nan, m gentan konprann. Monchè, mèsi anpil. Madanm mwen gen rezon mete w deyò. Ou pa kite m fin di w bagay la. Monchè, kenbe pawòl ou a pou w tande, frè m. Mesye John m di w se yon nèg ki toujou ap ban m konsèy. Se yon nèg ki mete m nan bon chimen. Ou te ka di m se yon lòt moun, men mesye John. Mesye John se yon malfektè an pèsòn li ye wi. Shit man. Ou wè nan afè bagay tripotay sa fò m kite l wi. Gade kounya m ap bay nèg la verite, li met nan tèt li ke se yon tripotay m vin fè men. Se vi sa, se yon vi tèt chaje wi. Depi jodi a m kite. E vre, genlè panse m t ap pran nan tripotay. Li ban mwen. W ap antre ak tout tchat ou nan men w. Kote w sot la? Kote w sot la? Se pa deyò a m te ye. M kanpe m wè nonm yo bay pou Trankil la parèt l ap vin ban m tripotay di wi mesye John ap wi mesye John gen plan pou nou sesi sela. Yon pakèt bagay menn. M pa menm tande fin. Sa w di l? Bon m tande wi mesye John byen kraze relasyon nou, m pa kwè l. M just vire m kite l. Okipe fèzè sa. Te kwè te kwè l te vin la. Li te vin la tou. E la l soti wi. Lè w wè l ap lè w wè ou kwaze avè l la. E la l soti l vin ban w yon pakèt tripotay. M te byen ba l yon 300 dola. Kounye a m te di konsa pou l fè yon mwa pou l pa vin la paske li tèlman fèzè pou bay bagay wa te ka regle. Kounye a. Sa vle di mo, Mesye John bezwen kraze relasyon, Mesye John se si, sèvant la ki la pa gen bon lwa, se paske l te ofri l manje. Sa m tèlman konn manje, konnen nanm li se sou manje l rete sèlman. M pati dèyè l. Ok, so Tani anndan? Wi, li kouche. M al kote m ap vini. Ok. Alright. Dakò. Wap gentan jou menm. Ou te byen dòmi? Ah, ya, m byen dòmi menm. Kòman w santi w kounya? M santi travay la byen fèt wi. Ok, sa vle di m ap byen travay la? Jiskaprezan. Ah, e konsa ou t ap trete m la? Wi. So, m ta swete w kontinye fè madanm nou dòmi nan salon an epi toujou trete m byen. Ya, m te pale ansanm avè l deja. L ap toujou dòmi nan salon epi mwen m ap dòmi nan chanm. Waw. M santi travay la byen fèt wi. E vre? Anpil. Di m nan kòman w santi w? M anfòm, m anfòm. Men, ou genlè, mesye John pa janm rele w? Bon, mwen l ap plede rele m wi, m pa janm pran apèl la. Non, fòk ou pran apèl la, ou pa janm konnen moun nan gen dwa ap enkyete l pou ou. Ah. M jis pa pran l, m pa vle l deranje m. Non, fò w al lakay ou tou, konnen ou pa ka. Èske w konnen peyi isi pa menm jan avèk Ayiti? Ou konprann sa m di w lan? M pa vle pou w panse yon bagay dwòl. Bon. Si toutfwa w vle m ale, m al kote John. Ou pral ansanm avè m? Oh, fò m akonpanye w? Wi. Pou m ka tou retounen avè w. Ah, mwen pa gen pwoblèm, m pral chanje m epi ou menm tou chanje w epi n ap prale. Epitou, te m di w, ou sonje m te di w m te gen 4 timoun? Se pa vre ditou. Poukisa w te oblije bay manti sa? Se te yon fas. Mwen oblije antre nan bay manti pou te ka jwenn ti djòb la. Of course. Sa pa t ka fè w pa ba w non, li t ap ba l, t ap toujou ba w. Ben, m te jis di sa. Dakò? Ok, so aranje w, m al aranje m tou pou m ka ale. Dakò. M kontan wi paske m wè w kontan, ou di travay lan te bon. Ya, travay la bon, m p ap ba w manti. So, m fèk kòmanse wi. Wi cheri. Kontinye fè l dòmi devan epi plas ou e lòt plas. Dakò. Ay, mwen chanje. Ebyen, ok. Shit man. Wè, sizè pral fè setè la. Wè li poko janm antre. E poutan travay li la relache katrè pral fè senkè wè. Li pral fè setè li poko janm antre. M pa tann non. Tann 2 minit ankò. Li ka vin ban m pawòl. Lè l vin avè m pòz pa l, vin pran pòz. Vin avèk bout machwè l tankou bòbòrik malkwit sou mwen, al wè se m pa vin pran nan men l. M ap pran jodi a nan men l menm la. Sa wè la, l ale, li vini di m li manke bon nèg. On bagay yo ba l jere, li te gentan nan bo, kounya jodi a la wè la, li pral fè biten. Pa gen pwoblèm. Vwa! Ha! M resi konn kay la jodi a. Oh, vwazen, sa k mennen w la menm? Monchè, nou anfòm. M pa tèlman ret antre twò fon. Monchè, men, m felisite w anpil. Wi, ou pa t konn bote sa lakay li. Ou pa t konn bote sa, papa. Men djaz la. Afè, bay, bay, bay sèvant ankò, pa rele l vwa moun. Se madanm. Ok, frè. Sa w di m la, vwazen? Madanm mwen. Monchè. Cheri, m ka pale de misye? Wi, ou ka pale. Se li k ap fè yon tretman pou mwen. Monchè, li gon yon bagay menm ki moute l konnen m gon bagay ki pa bon nan mwen. Ki bagay m pa ka di w monchè. Kounya se li k ap fè tretman pou mwen. Swa fanm sa, fanm se degouya cheri. Ou te bezwen di sa? Bon cheri, se se degouya cheri. Sa w di m la vwazen? Byen pase. Oh, byen pase. Oh, oh, mesye. Vwa, m felisite w monchè. E se sèl vwazin sa m gen monchè, monchè l ap jere m la menm. E bon cheri, demen nou wè vwa ou di ou pa t janm wè l. L ap pede rele w, men nou vin wè l, nou p ap rete non. Nou prale. Enben, enben vwa, vwa, prete m vwazin an, m ka fè yon ti pale avè l pou 2 minit. Fè yon ti sòti m ka fè yon ti. Non monchè, pa pale konsa. Si m ap di madanm mwen bagay kòm la. Non, ou mèt di sa w di la, ou mèt di l li devan. Wi. Se pa anyen grav non, pou 2 minit sèlman, ou ka sòti jis pou m ka fè yon ti pale ansanm, m ka jere kèk bagay ansanm. Cheri, ta vre. Wi, ok. Eh, m deyò a la, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Wi. Pa gen pwoblèm. Ban m di w, ki sa w pral fè la? M p ap pale. Èske m p ap pale? Kòmsi ou pa wont? M fin ba misye pawòl la byen pwòp, kounye a yè swa la w al bay misye la chat. E sa m gen nan kò m? Ok, e sa m gen nan kò m? M te pale w. M te pale w. M te ba nou plani wi. E peyi sa yo, m rayi peyi sa yo wi. Ban m plani an non. Man yon la ta vin chèf vin arete m la. M ta ba w 10 konpayi se afè w ta ekspoze dlo pou ta vide sou ou. Ban mwen l. Paske m te pale w, m te fout pale w. M te di w non. Ba plan sa se yon plan debil li te ye. M te di w non. M ap fizye w wi. W ap fizye m? Si w wè m pa fizye w, m ap manje w kanmenm. E vre? W ap manje m. Bon, m pral konvèti an malfektè. Ebyen manje m. An e sa w fè la? Manje m, wè. M pral sòti la, m pral fè ti flannen ak mari m. Ou pa ta fè bagay ki lòt fwa. M ap toujou di w sa bann move nasyon. Bye. Ou fè l. Ou fè l. Vwa, Nou fini? E n ap pale vwa. Ok, baz. Bye bye. Ale, ale. Bay tèt cho nan bagay yo non. Ay sa misye fè? E sa w fè manzè? Misye kraze fwaye pa m nan avan, m ap kraze pa l la kanmenm. Kou pou kou, Bondye ap ri sa menm Satan ap griyen dan sou yo tou. An e sa misye fè m ap m pral kot madanm misye, m pral prepare m la, m pral kot madanm misye. Chache kèk bagay, m pral kot madanm misye. An kaka, bagay pou kòmanse make san. Bonswa vwazin, oh vwazin. Bonswa. Kòman w ye la? M anfòm wi vwazen, ou menm? Eskize m wi si mwen te twò avè paske m pa vle pase pa devan pou m pa t deranje w, ou konnen m gen abitid dèyè m pase pa la. E ou tou renmen fè w avèk MK. Wi vwazin, oh sa k pase vwazin epa w avèk rad sèvant lan sou ou sa k pase? Ah ou konnen pitit mwen ap fè yon ti travay la paske sèvant lan gon remèd li pral fè pou mari m, mwen oblije mwen oblije fè fè travay li te konn fè yo pitit paske mari m ap rantre. Remèd vwazin. E bon wi, MK pa eksplike w tout bagay? Sèvant lan vin vin erije kò l an medsen fèy. Kòman sa? Vwazin, bon chita vwazin. Paske mwen pa konn anyen. Chita, m ap tande menm lè ou mwen pa konn anyen vwazin, banm chita. Bon dja, gade ti rad li sou li, li sèvant. M pa sèvant cheri, m ap fè travay lakay mwen, e travay mwen. Non men rad sèvant lan sou ou, sa k pase? Wi, m konnen, m konnen beb. Oh, la madame au boniche. Sa w ap di konsa? Bèl madam kòm ou wè nan fè nwa. M pral mete w nan limyè. E vwazin, mete fanm sou ou tande, paske talè a la, vwazen an sot vini avèk tout, m pa konnen sèvant oubyen m pa konnen vwazin nan, li vin la, sot vin lakay mwen la pou vin felisite m pou bon sèvant sa m te ba li la. Yèswa la, misye di m yo byen pase, yo byen poulò. Kisa? Kote kote w soti a bagay sa w di a? Kòman byen pase a? Sa vle di kisa? M pa sa ou te ta fè kis. Sa vle di manti m ap fè? Misye sot vin lakay l bwè videyo l pou m te fè. Li sot vin lakay l vin ban m lamen, ban m gran akolad. Pou l di m konsa ke mèsi pou vwazin sa oubyen pou bòn nan, kòm m pa konn sa, kòm m wè rad bòn nan sou ou. Ban m di w yon pawòl. Se byen pase, byen poulòp pandan w menm ou te nan salon an. Ban m di w yon pawòl. Ou wè, mari m gen yon ti pwoblèm. Li pa ka fè pitit. Ok? Nou gen pou n marye, m sonje nou te pale sa avè w, ok? Nou gen pou nou marye, men nou vin remake ke li pa ka fè pitit. Kounya vwazin nan, e, ah, se wap, ou tèlman fè m depale men m tèlman sezi tou paske m pa ka konprann sa k ap pase a. Trankil vin la di m yon pawòl, ou menm ou vin la ou di m menm bagay la. Ban m di w, sèvant lan di ke li ka ede nou paske l ap repete nou de seri de bagay, lwa te moute nan tèt li. M vin wè ke li serye. M vin wè ke li seryez, bon w ap fè m pale tenten, m vin wè ke li seryez, m di enben oke, pou l ka ede m. Oke, li di ke fòk fòk lwa a ta dòmi avèk mari m nan chanm nan pou l fè travay la, mwen m nan salon an. M pa kwè, mari m te fè mari m konfyans, m pa kwè la l te ka fè yon bagay sou mwen, oke. Bon, ki lwa ye la, lwa moral oubyen lwa lanati? Kounya la ou vini, ou vini avèk yon pakèt story, w ap bay pa w, e, trankil vin la li bay pa l, m pa ka konprann. Ou menm ki konn ap ba nou konsèy, w ap vini w ap ba nou konsèy. Bon, mwen menm franchman. Se ou menm zanmi MK ki vin la k ap fè manti sou li. Banm di w bagay sa m pa kwè l cheri. Mwen m panse ti Sina te fini, e pa gen ti Sina toujou. Kòmsi pou yon bagay konsa pase devan grenn je w la pou kwè l, yon moun nan vini, kòm li vin la tankou yon egare, kounya li te gentan manbo, li te gentan pa konn sa l ye a, Banm di w vwazen, èske se pa ou menm, se pa ou menm ki te Ki te mete vwazin nan la? Wi, mwen te mennen. Mwen ki te pote l la. Ok. Èske se pa vwazin nan ou ye? Wi, vwazin nan. Mwen poze yon lòt kesyon ankò. Èske se pa yon jalouzi k ap fèt? Paske nou konnen Ayisyen, kòmsi lè yo ba w yon fason, kòmsi lè yo di konsa, ok, ou konnen si w te fè sa l t ap bon, ou menm si w fè l nan fason pa w, ou kòmanse ap evolye, yo gen gwo, yo gen gwo kè. M pa konn si se paske ou wè l ap li bèl, m ba l perik, m ba l rad mwen pou l mete sou li. Kounye a kòmsi w on ti jan egri, paske m konnen nou menm Ayisyen ki jan nou ye, ki fè w vin pale konsa. Ok, anplis tou, m te tande Trankil la te di konsa ke li se madanm ou. Se youn nan fanm ou konn ap frape yo oswa m pa konnen. Oswa m pa konnen si se on jalouzi w ap fè paske w te wè l te dòmi avèk MK, m pa konnen. Bon, bagay sa, bagay sa, wè m te di sa wi, bagay sa, lè yo ba moun vin travay lakay moun, moun konn kraze. Kounye a w pa kwè m. Ou pa kwè m pa vre? Non m pa kwè. Se to mò yo pa kwè. Ebyen ok. Ou vle gen prèv? Paske mwen menm si w vle mwen m ka montre w ke mwen menm sa m ap di an mwen m gen prèv a lapui. Si w vle m ka mennen w kote yo ale a, y al di ase la toujou. Ou sot lakay la yo di m yèswa yo te byen pou lòt vin ayè yo pral flannen. Bagay ke genlè kèk tan w pa jwenn pase nan ti anbolich ou yo. Yo sot kounye a yo ale di m yo ale yo al nan pak. Bon, vrèman tou pwofite ap derespekte m. Yo al, men sa fò m di w m vin la chak lè m te konn vin la m wè sa fè te konn konsa. Kounye a la m wè se ou ki gen ti rad la sou lòt la yo vle sou. Poutan m te pwopoze mari w pou pa nan fè bagay sa yo. E mwen ki te konn fè yo, m di w sa m p ap fè w isi a paske se travay mwen m ap fè ok. Sa w vle? Ou vle prèv oubyen w vle rete ou vle rete nan fènwa? Ban m di w yon pawòl, kòm se mari m, paske m pa vle w fè m pèdi tan, m tèlman gen afè m pou m regle la, m gen mòp m pral pase, m gen fwa pou m netwaye, m gen tout bagay sa yo pou m fè. Non, ou gen travay vre. Ou gen travay vre. Ou pa bezwen sote, dlo k ap desann. Si w panse ou pral fè m bagay konsa. Abitye, l pa abitye. Si w panse ou pral fè m pèdi tan, ou mèt tou fè m rete la. Paske m di w m gen mòp m pral vin pase, m gen chanm nan pou m netwaye, m gen kote m te bay sèvant nan dòmi an pou m bagay. M al wè l pitit. Ou ka mennen m silvouplè? Oh, si w vle kounye a wi, ou poko janm di m si w vle non. M prè wi, m prè. Ann ale non. Oh, w ap devan mwen konn kote yo ye a. Non, m pa konn se konsa w prale. M pa anvi desann nan asansè a paske m pa byen menm non. Pa gen pwoblèm, nou devan. Ann ale, ann ale vwazin. Ann ale. Bat kò m pa nan zen ankò. Ann ale vwazin. regle la? Men yo papa. Sa m wè la, sa m wè la, sa w fè la? E, ou wè, e remèd la sa? MK, e remèd la sa pa vre? Sanwont. Ey, fè l poze l wi, fè l poze m nan kisa? Chèch, chèch, poze l nan kisa? Poze son tande, w ap kraze kò. Vwa tande, vwa tande. W ap kraze kò. Misye vin lakay, misye vin lakay m avèk tout fi sa. Misye di m konsa ke yè swa ou byen pase, ou menm ou nan salon w ap dòmi, ou nan fredi, misye m ap pran bakchat. Ah, kounye a se yon konplo, yon konplo te gen la menm. Talè, ou pa wont? Tout sa k rive la se ou menm ki koz wi. Kòman pou l wont lè w ap vin pale la? Kòman pou l wont la? Si w pa vin wè, wè, wè sèt fwa si m ka fè bon lwa m nan monte m sou ou la, tande. M ka fè bon lwa m nan monte m sou ou la. Bat kò w. Bat kò w. Pa manyen mwen menm. Pa manyen. Bat kò w. Ou ka fè bon lwa. Wi, m ka fè, m ka fè bon lwa m nan monte m. Mwen ap bat kò w. Gon bagay y ap regle la, m pa konprann sa k ap pase a. Ou konn pwoblèm m gen ansanm avè w? Je w chèch, odasye. Menm jan avè w. W ap kite m pale oubyen w p ap kite m pale? Anyen nan bouch ou pa verite. Pa gen anyen nan bouch ou ki verite. Pa manyen m pale m cheri. Sa w gen pou di a non, bay manti w ap bay la non. Ou tande? Wè, ban m di nou yon ti bagay trè byen. Sa w pral di a? M pa konn kòman, ki non, ki non nou ba li, Mistè John oubyen John. Ey, fèmen bouch ou m ap pale, sanwont. Ou tande? M pa konn ki non nou ba li. N ap gade l la, se pa yon bon moun li ye. Ou wè tout sa k fèt la, se li menm ki koz. Paske, ou wè, se mwen k ap di nou, nou pa mande m kot. Gon yon jou, li fè jounen deyò, m pa janm wè l. Vini l vini, m tande e lakay nou l te ye, li t ap ba nou konsèy, epi n ap fè lanmou sou li. Oh. M sonje jou sa vre, jou n t ap pale bagay maryaj la. Wi, n ap fè lanmou sou li, nou fè l cho, sa deranje l. Lè Nik vin lakay mwen, li di cheri nou gon plan. Fò l kraze relasyon nou an. Defann ou non. M pa t vle. Sa m pral di, M pa t vle. Sa m fè a m fè l fini wi. Ou tande? M pa t vle non. M Si l pa sanwont. Fèmen bouch ou. Sanwont. Wè si l pa, si l pa sanwont li t ap di nou m pa dakò. M di mwen plan sa se yon plan debil li ye m p ap rantre ladan. Li di wi fò m fè l. Li di, ou konn sa l di ankò? Li pral, li pral fè yon jan pou l tounen lòt bò a, pou l di nou l ap pwopoze nou yon sèvant. Fò nou gen sèvant. Ah, li te vin di nou bagay sa vre. Ou tande? Fòk nou gen sèvant. Li menm vini ankò pou m, m tande pou m di se vwazin li, se vwazin li m ye, o m gen konbyen timoun. Se pa vre, poutan se mari m li ye. Se mari m, m marye ansanm avè l. M gen katran maryaj ansanm avè l. Ou pa t sipoze fè sa ou menm. Ou te sipoze di l non. Si w wè l ka fè sa, se paske l pa renmen w. Mwen menm, e pa sa m te panse, mwen menm, se pa sa m te panse, men se mari m li ye, se sou lòd li m t ap mache. Bon zanmi m ka ye. Antouka, tout sa w ap di yo la, chansonèt. Gad zòrèy, gad dèyè tèt plat ou a. Bon, men, bon, mwen, si m pa kraze jodi a, bon, ok. Fò m kraze relasyon sa kanmenm. Ou wè la, ou wè la, m prale jwenn yon malfektè pou ou tande. Ou gen pou jwenn avè m tande. Ou menm ou la ap bay kò w kouraj ti Sina. El kraze l la, li di l ba l bak chak kou n ap vin fè pòz w ap bay kò w kouraj. A zòrèy sourit ou a dèyè tèt plat. Di sa w vle, m ap kraze relasyon kanmenm. Gwo bouda. Ou rayi m pou li? Lajan k la manje. M ap kraze l tande. Pa gen pwoblèm. Ey, ey, avan w ale ban m di w yon ti bagay. Ou wè mwen menm ansanm avè w, se fini. Bon, deja m kòmanse. Se fini. M ap manje w kanmenm. Kona. Salopa. Mawozo. Ou menm menm, ou menm menm, mèsi pou kisa? Ou menm menm, pou kisa w ap di l mèsi a? Bon, li te mete konplo a nèg li a pou l te bagay w ap vin di l mèsi. Poukisa w pa t vin di nou sa avan? Tande, se fimye. Si w te nan plas mwen, w t ap fè menm bagay la paske w renmen mari w, ou marye ansanm avè l, tout sa l di w, w t ap fè l. E pa tout bagay yon nèg di w fè pou w fè l. Tande wè, sèl sa m ap di nou, sèl ti konsèy m ap ba nou, ok? Se pa tout moun nou wè k ap ban nou bon konsèy ki vle byen pou nou. Tande, kenbe sa nan kran nou trè byen. Epi mèsi anpil. Ebyen cheri, eseye konprann mwen, eseye padone m. E pa fòt mwen. Dayè nou menm nou youn pa t konn, nou pa t konprann sa k t ap fèt la. Ou pa t oblije al kouche avè l pou sa. E pa mwen non cheri, se ou menm ki te vin avèk dam nan ou di m konsa wi l pral fè rimè, m te konn ki plan w te gen avè l. E pa fòt mwen cheri. Epi m te pwoteje cheri. Ok. Big Dedo, Big Dedo, MK Motion. Rele m Big, rele m Dedo. Yeah, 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 yeah. Sa w fè se li w wè, se sa karma di. Travay pou demen nego ka happy. Lavi s on konba di, e pa fasil pou reziste, fò gen bri nego pa abi. Chaje ou danje, sa depan de chemen ou. Konn kiyès ou ye, l ap ede w pou demen ou. Travay di, anyen pa fasil. Pou fè siksè, zanmi, fò mete men. Obstak yo la, aprann tonbe leve. Echèk yo la, pa pè rekòmanse. Devan pwoblèm yo pa janm repliye. Lavi se yon lit, fò w pa pè lite. W ap boule lè laj ou ka peye. W ap fè moun mal lavi w ka peye. Boule jodi w demen w ka peye. Ka peye, ka peye. W ap boule lè laj ou ka peye. W ap fè moun mal lavi w ka peye. Boule jodi w demen w ka peye. Ka peye, ka peye. W ap boule lè laj ou ka peye. W ap fè moun mal lavi w ka peye. Boule jodi w demen w ka peye. Ka peye, ka peye. W ap boule lè laj ou ka peye. W ap fè moun mal lavi w ka peye. Boule jodi w demen w ka peye. Ka peye. eskape. S on avètisman m vin di w kijan w dwe viv. M swete w repanse zanmi pou chanje vi w. Echèk ou pou kò zanmi ki mòd de vi w. Demon nan mwen se sa w gen kòm defi w. Pèsonn p ap avè w nan konsekans yo. Si vou s on radyo chanje l frekans yo. M ale avèti w konn sekans yo. Reflechi pou aji avan semans yo. Jere bonè w demen pou l pa ta. Pa chita tann moun demen pou l ka ta. Kwè nan tèt ou zanmi wi ou kapab. Met granmoun sou ou li te jis koday. W ap boule lè laj ou ka peye l. W ap fè moun mal lavi w ka peye l. Boule jodi w demen w ka peye l. Ka peye l, ka peye l. W ap boule lè laj ou ka peye l. W ap fè moun mal lavi w ka peye l. Boule jodi w demen w ka peye l. Ka peye l, ka peye l. W ap boule lè laj ou ka peye l. W ap fè moun mal lavi w ka peye l. Boule jodi w demen w ka peye l. Ka peye l, ka peye l. W ap boule lè laj ou ka peye l. W ap fè moun mal lavi w ka peye l.